di jodi a y ap rann ou yon omaj. Kijan w santi w pou moman sa a? Bon, m santi m fyè, m santi ke travay mwen pa an ven. Bon, pou tout travay ke m fè nan kominote a, depi a laj de 15 an ke mwen kòmanse nan biznis lan. So, sa se yon fyète pou mwen, pou mwen ke se yon fanm parèy mwen ki pran inisyativ sa a pou l te kapab fè fèt sa a. So, sa fè m plezi anpil. E m ap di bonswa avèk ou menm tou, Guy Wewe, e avèk tout fanatik yo k ap tande, gade emisyon sa a la. Princess, anpil moun wè w, ou se yonn nan moun ki oze. Ou oze e ouvè vwa a yon pakèt. Fanm se sèl flè natirèl tout kote l pase l inivèsèl. Se sèl moniman ki pa janm vyeyi, teknoloji l toujou bay bouji lavi. Fanm pa kreye pou pran souflèt ak desepsyon, tout gason ki gen yon fanm se yon benediksyon. Paske fanm se sèl verite. Tete quiero I love you Tete quiero I love you De je w te mèt pete, li fò li lanmou san dikte. Atansyon! Jalouzi lanmou gen 99 degre malè. Kontwole degre lanmou pou w pa pran nan doulè. Paske fanm se memwa fidèl ki toujou sensè. Li se sèl solisyon lanmou ki geri kansè soufrans. Konbyen pa jou lanmou? Gade kalamite fanm lakay. Nou tounen malfini. Nou vle fè lanmou tout fanm fini. Ou tou sanble ak kremete. Ou pèdi tout dinite w. W ap pase fanm anba pye. Tout gason ki konn sa fanm ye pou yo, ann bat yon konpa, ann bat bravo, ann bat bravo, ann bat bravo, ann bat bravo, ann bat bravo.